Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Best Flè a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou pataje, ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. E ou menm tou k ap gade ki poko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an afen ke lè m poste yon videyo pou kapab jwenn videyo sa. E videyo m pote pou nou jodi an se videyo Jenny Queen avèk Strong k ap fè womans. Moun sa yo, m te ka di moun sa yo pa kite vre. Lè dyèl la m te panse moun sa yo te separe. E moun sa yo pa kite vre, moun sa yo se bèl womans k ap fèt. Epi Fedna menm ki deja gen 2 pitit pou Strong, gen moun ki panse ke Strong te ka rete ansanm avèk Fedna paske l gen 2 timoun avèk li. So, non, sa pa vle di paske l gen 2 timoun avèk li a, Strong ap oblije rete avèk li pou sa. Mwen tout moun deja konnen ke Strong avèk Jenny Queen t ansanm. E gen moun k ap di Jenny Queen pitit lè l gen an se pou Strong. So mwen m pa konnen guys. M pral kite nou pou nou kapab enjoy ti video sa. Kote ke Strong avèk Jenny Queen ap byen fè l. Alors ils se croisèrent au fin fond de la forêt. Amelia était timide et Léo était très entreprenant. Ils eurent de très bels dialogues. Et Léo l'interpella toujours, gente dame, gente dame. Il lui offrit des petits présents, des fleurs et des cadeaux. Alors, après tant de misère, ils s'unirent et eurent de beaucoup d'enfants. Voilà comment se termine notre grande histoire, mes chers amis. Alors, applaudissez notre couple, Léo et Amélia, la grande Amélia qui a rencontré le prince, le prince Léo. Mezanmi pa gen pale anpil. Nou wè jan Strong avèk Jenny Queen ap byen pase. Sak pi bèl nan istwa a se ke moun yo ap bo. Moun yo ap bo nou ka wè yo pa yo pa yo mete yon kè pou moun pa wè jan yap bo. Mèsi anpil a ou menm ki te pran tan ou te kap gade videyo sa. Pa ezite kite yon like, kòmante pou kapab bay avi pa ou de videyo Jenny Queen ansanm avèk Strong la. Èske reyèlman vre moun sa yo toujou ansanm? Mèsi. Tchaw tchaw!